Bonjou, bonswa avèk tout zanmi Dak Plus. Zanmi m yo, m pap janm sispann di nou mèsi paske nou ede m avanse avèk chanèl la, nou fè chanèl la pase a 1K abòne. M ap mande nou kontinye sipòte travay la. Mwen menm pou m kapab plis enterese pote videyo pou nou. Ok, videyo sa se yon videyo mwen jis pote pou yon zanmi ki fè yon kòmantè ki di li ta renmen wè kay kote m ap travay nan douch. Dènye videyo m te lage a, zanmi an te mande m li ta renmen wè kay kote m ap travay la. Ok, jan n ap swiv la, sa se kay yo. Ok, jan n ap swiv la, sa se kay yo. Ou ka remake la, ou wè yon sèl kay, men la genyen 2 kay. Li genyen 2 kay, men m pral montre nou ki jan travay la prezante. Ok, antou la gen 8 kay. Bagay trè nòmal. Kay yo byen fèt. Chak kay genyen 2 douch nòmal ladan l avèk yon demi douch. Ok, mwen pral montre nou ki jan kay yo ye. Ok, sa se yon konfrè ki ap travay ansanm avè m ki anlè a. Ok, nou pral prezante w, nou pral fè w wè ki jan kay yo ye. W ap gade la, sa se yon kolalin ki poze nan palè sa, nan mi sa yo la. Ok, la gen yon kolalin ki poze, epi nan flennè sa yo la genyen yon seramik madèl stil planche ki poze. Ok, la se yon lòt pati ankò seramik poze. Ok, n ap antre anndan kay yo pou m montre nou kijan kay yo fèt. Ok, sa se yon demi douch. Lè m pale nou de demi douch, se yon kay ki, se yon douch ki genyen sèlman pati inodò l, pati twalèt la sèlman. Ok, li gen sèlman pati twalèt la. Ok, la pral genyen yon plafon. La gen sèlman pati twalèt la, li pa gen kote pou moun benyen. Ok, la se yon lavabo k ap plase la. Ok, nou pati pou anndan kay la. Kay sa li pa genyen chanm anba. Chanm yo, li genyen 3 chanm ladan l, tou le 3 chanm yo se anlè yo ye. Ok, sa se pati salon an. Ok, sa se salon an la. Ok. La, se yon bout galri k la, men li ponko genyen seramik sou li. Men li pral gen menm seramik madèl sa ki pral poze ladan l. Ok, la se pati kizin nan. Se kizin nan ki pral fèt la. Alò, tout mèb yo gentan vini, se enstale yo ponko enstale yo. Ay pati kizin nan k la. Ay pati kizin nan k la. Lè kizin yo fin enstale, m ap pote yon bout videyo pou nou ankò, pou nou kapab wè l. Ok, la se yon bout lakou ki gen la, genyen yon jacuzzi ki fèt la. Ok, sa se yon jacuzzi k la. Sa se pyès ke m pral mete nan jacuzzi yo. Nan tèt jacuzzi a, sa se pyès m pral mete ladan l lan. Ok. Chak kay gen youn konsa. La nou gen 8 konsa pou nou prepare. Ok, nou pral moute anlè pou nou fè nou wè, pou nou fè nou wè chanm yo. Sa e ti mesye m yo. Sa e ti mesye m yo k ap frape ansanm avè m. Sa k ap fèt? Anfòm. Ok, sa se eskalye a k la. Men seramik y ap mete nan eskalye a. Sa e pyès sa yo y ap mete ladan l. Ok, pyès madèl sa, se li menm k ap mete nan eskalye a. Ok, n ap monte eskalye pou n ka al montre nou anlè kay yo kòman yo ye. Ok. Seramik gentan mete anlè a tou. Ok, nou la n ap antre nan premye douch, nan premye chanm sa. Premye chanm yo pa twò gwo. Sa se yonn nan chanm yo. Ok. Sa e pati klozèt ki la. Ou ka remake seramik la yon ti jan sal, se paske gen travay k ap fèt la toujou. Sa se yon lòt chanm. Sa se yon lòt chanm. Epi, lè ou anlè, w ap gade jacuzzi ki te anba a. Kote m sot montre nou an, men ni. Sa se yon jacuzzi ki pral gen anpil presyon ladan l ki pou fè, pou dlo sa pral frape sou kò moun nan pou fè bon masaj pou nou. Si nou ta renmen gen yon kay konsa tou, nou pa gen pwoblèm, nou kapab sèlman ekri m. M ap fè nou gen kay la, paske yo p ap koute anpil kòb non. M ka tande bri bòs mwen yo ap frape la. Ok, sa se youn nan douch nou te wè m t ap fè yo. Ok. Sa se yon douch ki la. Men douch la. Sa se yon douch ki la. Ok, la pral gen yon unit yo. Kote pou moun nan mete ti savon l. Tout bagay. Ok. Ok, la nou nan chanm prensipal la. Men chanm prensipal la. Ok, sa se chanm prensipal la, li pi gwo. Sa se klozèt pou chanm prensipal la. Ok. E la nou pral montre nou. Eskize freo. Ok. Men yon gwo tonton ben k ap fèt la. Ka remake nou genyen 2 pisèl k ap travay avè nou, 2 bòs ki nan travay la la. Mesye kòman nou ye? Nou anfòm maèt la. Ok. Nou anfòm n ap kenbe. Ok, ok. Yes, n ap frape. Nèg yo ap frape la. Ok, mezanmi men travay yo. Men travay yo. Seramik la. Travay yo, sa e seramik la ki kòmanse mete atè a la. Mesye m ka antre wi? Sa pa pwoblèm frè sa. Mete pye gason m mete l ou konn depi m mete l dja e klou. Wi. Ok. Men travay yo, sa se yon ti kote ki prepare la, moun nan kapab chita pou l alèz li. La se yon nich, yon nich k ap la, jis pou moun nan mete ti savon, chanpou, tout afè l la. Men travay la mezanmi, bèl travay. M di w sa 4 fwa deja bras, bagay kreyòl. Mezanmi travay sa yo se ayisyen sèlman nou jwenn k ap fè yo. Se youn nan bagay ki ban m pwoblèm se paske tout bèl travay sa yo ayisyen ap fè l pa kont nou pa jwenn respè a jan n ta sipoze jwenn li. Gade yon nivel, sa nivel la wi. Sa a kouche sou sa. Non. Ayisyen ki fè l. Alò, lè y ap pale nou de Dak Plus la, men kisa ki Dak Plus la. Konfye nou, ya, konfye nou nan tout bagay. Ok, wala. M pral fè nou wè youn nan nèg ki deside pou li gen kèlke ti bagay anplis bò kote Dak Plis epi misye asire l ke l ap avanse ansanm avè nou e misye fè m santi travay m ap fè a l bon tou e mwen menm mwen plis ankouraje pou mwen fè travay la paske misye mande m pou m kontinye travay konsa. N ap salye tout moun k ap enjoy yo nan videyo sa e m santi m kontan e kote mwen nan Dak Plus. Dak Plus se yon aktivite ke m ankouraje chak jèn, ou konprann, chak jèn ki bezwen konnen kèlke bagay enpòtan nan seramik, vini Dak Plus, al gade Dak Plus, ou konprann, Paske lè w se jèn, ou fè inivèsite ou pa gen anyen nan men w, sa vle di li pa bon pou ou. E dèfwa gen karelè a ki aprann li an Ayiti, yo rive isit, yo pa ka travay. Ou konprann? Yo oblije aprann li, gradye ladan l epi poutan e dèyè lòt bòs y ap pote boutik. Ou konprann? Nou menm nan Dak, nan Dak Plus, sa ke moun nan manke a, ou mèt enjoy ou nan videyo epi w ap jwenn li. Mwen menm, gon pakèt bagay mwen te manke, e Dak Plus se li menm ki voye m anfòm. Ou wè sa m di w lan? Tout jèn ki enterese, ale sou YouTube, Dak Plus, epi w ap enjoy videyo, w ap wè Bòs Rony, w ap wè Bòs Eli, yon staff lòt gran bòs. Nèg sa yo mwen menm m toujou di, e download, gad jan yo download yon bagay. Fon ti pase kamera la moutre moun yo. Sa e download, e kòmsi e plake w plake bagay la, e jan blan an mande l la. Konprann? Nou pa nan goumen avè l e jan blan an mande l la, e konsa n frape l nou menm. Konprann nan Dak Plus. Mwen kontan e m pa regrèt dèske m fè pati staff lan. E chak moun ki gade videyo sa yo nan Dak Plus, de jou an jou w ap pi fò. Ou konprann? W ap pi fò. M ankouraje w. E Bòs Sony, kenbe, ke Bondye li menm kontinye beni w. Ok dakò zanmi m, mwen menm mwen la pou sa. Mwen la pou sa, jis pou mwen kontinye sipòte jèn yo, paske m pa ka ba yo kòb, men si m ba jèn yo yon pwofesyon, m ede yo avanse, m panse Bondye ap ede m nan sa plis, e m pa regrèt jiskaprezan. E m ap di nou mèsi tou, paske nou menm nou ede m avanse ansanm avèk chanèl la. M ap di nou mèsi tou. Ok mezanmi jan nap swiv la tout sa se antouraj kote travay la ye a ok wè valè tèren ki vid la ok anpil anpil travay kap fèt la konprann gen anpil travay kap fèt isit la la.